Kote w ye konsa menm, madanm? M laboutik. M rele w nan telefòn, m pa jwenn ou. M al lakay ou, m pa jwenn ou. Sa k pase? Ou konnen m pa jwenn, m p ap chanje nimewo. Sa w di m la a? Bon, m chanje nimewo. Tande non. M te bezwen w pou kisa? M gon misyon pou ou ki cho. Mwen pale cho tou, di m non. Ban m di w. Ou sonje ti patnè ki te kraze fwaye m nan? Ah, monchè, kòman m pa ta sonje? Enben oke. Kisa? M pral ba w, m pral itilize w pou rive sou misye pou mwen. Tout kote w ye a misye, w ap fè m konnen w a misye paske m bezwen tire revanj sa misye te fè a. Ah, sa vle di ke ou vle m pou m al renmen a misye pou m fè aksyon sa pou ou. Pa gen pwoblèm, m konnen m fò nan bagay sa. Sa k genyen menm? Kòman w ye? Ale di nou pa gon bal fiks? Ah monchè, ou konnen nou pa ka sou je. M pase nan 3 baz m pa wè w. Ale di se la m vin jwenn ou? Oblije, nou pa ka sou je. Bon m gon misyon pou ou menn ou wap vire tounen konsa. Ban m kanpe, ban m kanpe. Sa k genyen menm? M gon misyon pou ou baz, ou wè misyon sa? Nèg sa gen lajan nan men l. Gen lajan. Wap fè l 50 50. Kòman 50 50 lan? M pa bezwen konnen. Kòman 50 50 la? E piti k avè m nan? Ah, pa pale m de piti. Mwen m avè w. Ou konnen m ka jere dosye m pou kont mwen. E menm, ki jan m ap fè jere pa m nan menm? Sa e pwoblèm mwen avèk ou. Jere pwoblèm ou avèk ou. M ap ba w 40. Non, m pa nan 40. Panse byen wi. M pa nan 40. Panse byen. Ah, bon m gentan panse deja. Ou te ban m 49, m pa bezwen. 50 50. M pale avè l. M pase, wi. M wè l, m wè l, m wè l chita kòmsi yon moun ki fou. M bezwen retounen kote li a ankò pou m te ka wè si se fou l fou pitit. Sa pa kapab bon an. Kèt men. M panse sa byen, m panse sa byen, men ou konnen gen plizyè misyon. Non men fò n jere lari a, mwen m sou dlo misye. Ah, m ap gad sa m ap fè paske m wè misye sanble yon ti, ou konnen, ti bagay anba. Depi bras la tonbe m tou elimine mawozo a, mawozo pa viv sou moun. Pa gen pwoblèm non, m ap lage bagay nan men w epi. Sa k pase deplase. Monchè, deplase papa. M ap deplase lè lide m di m. Deplase frè m. Ou pa ka fè m deplase.